Hey, what's up YouTube? It's your boy Big Josh. Now back at it again with another one. Jodi a m pral pale de yon sijè ki ase enteresan pou moun ki renmen mizik e ki swiv anpil animatè k ap pale nan radyo jodi a. Men avan menm m rantre nan main sijè an, m ap raple nou ke nou ka abòne ak chanèl nou ki se HMI Gossip sou YouTube e sou rezo sosyal nou Instagram, Facebook ak Twitter ak Joshua Monchery. M pa pral site non moun. Men sof ke m wè gon ti bagay k ap pase la pandan jou sa yo la, men mwen menm mwen vle bay opinyon m sou kijan yon animatè ta dwe ye. Mwen menm dèfwa m fon pase sou Facebook, piske mwen menm m aktiv, e mwen yon ti jan aktiv sou Facebook, e m renmen mizik ayisyèn, m renmen konpa, donk mwen oblije swiv nèg yo. Gen yon karans jodi a de moun k ap pale, kòmsi de moun ki vrèman konn pale e ki ka pale nan radyo e nan televizyon. Donk m oblije pran sa m jwenn jodi yo. Sa m jwenn jodi anpil fwa yo deceive moun, yo vrèman desi moun. Anyway, m oblije reziye m avèk sa m genyen, se yo m genyen. Se pa ke m di pa gen animatè ki vrèman de gran kalib non, men a 90% sa mwen wè ki vrèman aktif e ki gen yon fan base ki vrèman gen anpil popilarite yo, yo tèt anba. Men kòm nou menm nou konnen, nou gon sosyete ki tèt anba, donk se konsa bagay yo toujou ye, moun ki kapab pa janm vrèman gen popilarite, men moun k ap fè lòbèy yo, se yo menm moun toujou kouri dèyè yo, fè anpil lòbèy pou yo. Brèf, m panse sa nou wè k ap pase Ayiti jodi a nan afè opozisyon, e pa politik m ap fè non, se yon parantèz m ap ouvè. Sa nou wè k ap pase jodi a nan afè opozisyon avèk gouvèneman, moun yo pa ka konprann ke yo ka koegziste, yo pa ka konprann ke yo ka egziste ansanm, espas la gwo ase pou nou viv ansanm, pou nou koegziste ansanm, e sa ki vin rann nou nan yon kawo, e sa ki rann jodi a nou nan sa nou ye la jodi a an Ayiti. Se domaj ke sa nou wè k ap pase nan mizik lan, nan politik peyi nou, l ap pase tou kòmsi nan afè mizik peyi nou, nan endistri mizik ayisyèn nan, se egzakteman menm bagay la, pa diferan. Paske ban m di nou, tankou m sot di talè an, ou ka kontwole sou dwèt ou konbyen animatè ki vrèman gen kapasite pou li fè yon analiz ki byen balanse, konbyen animatè ki gen yon lang ki byen pandi. Lè y ap pale, ou ka di, bon, ban m tande mesye sa, omwen m aprann yon bagay. Èske m p ap denigre moun, men se verite m ap bay. Se sa k fè mwen menm, m tande de moun. Si m bezwen tande yon direktè dopinyon k ap fè analiz sou konjonkti peyi an, k ap fè analiz sou les faits, m tande Valéry Numa. Pou la senp e bòn rezon ke misye se yon nèg ki pa atakan moun, li pa defansè moun, li se Wonson lan. E lè m bezwen tande vrèman vre, yon animatè, yon direktè dopinyon, yon direktè yon gwo medya anndan peyi Dayiti, k ap fè yon emisyon, m tande Brega Anderson. Gen lapousi. Yeah. Apa de sa, m pa vrèman ret chita tande moun k ap fè emisyon, k ap voye monte, lòt la al apiye gwoup sa, l ap kritike atis yo pou l jwenn atansyon, pou yo peye l. M pa gen tan pou tout bagay sa. Mwen, m wè li gen yon animatè nan Pòdepè, misye vrèman, mwen m estime k ap travay. Men pa kont, li, misye ap chache kòmsi pou spotlight la vin sou li e pou l fè l lan, m estime ke misye ap target moun li pa ta menm bezwen ap target. Si ta gon antesedan antre ou menm avèk yon nèg ou estime ki nan yon pozisyon ki mye plase pase w, m pa panse ou ta oblije ap pran mikwo pou w ap di misye te imilye w nan yon epòk. Bagay sa yo fèt, yo te fèt lè w potko gen non, men jodi a w gen non. Okontrè, m panse se pou ta kite konsyans nèg la touche l. Li ta ka di, gèt men, gade, malgre m te konn ap inyore misye dan le tan, men jodi a gad kòman misye ye, gad kote l rive, gad ki nivo l atenn, san ke e pa mwen ki te ba l spotlight. Ou te dwe kenbe konsa. Èske w konprann? Se pa ke m di nèg la pa gen dwa pou l pale sa k te fè l mal, non. Ok? Men jodi a m panse fokis lan se pa sou youn ap choute sou lòt. Se pa yon kesyon de towo sa k ap fè emisyon sou Facebook Live lan, anpil moun renmen. Towo sa ap fè emisyon nan Facebook la, nan live la tèl kote, anpil lòt moun renmen. Olye nou travay, nou dwe gen yon grenn bagay an komen, se travay pou la mizik ayisyèn. Se pa kòmsi youn ap chache kiyès ki nan front row. Sa ap di se entèl, sa ap di se entèl, sa ap di se entèl. Men non. Gade eta yon endistri, yon boutik. Anpil moun konn di sa e mwen menm mwen apwouve l. M panse olye ke n ap travay pou nou youn detwi youn lòt, men pito ke nou met tèt nou ansanm nou travay, nou ede djaz yo avanse vrèman. Mwen menm m pa gen twòp bagay m ap di paske m pa vle fè videyo a twò long. Nou konn ki moun nou ye deja. Mesye k ap fè bagay sa yo nou konn ki moun nou ye deja. Mwen menm m ta swete nou stop. Paske sa n ap fè a li lèd anpil. Jan w wè anpil fwa nou kritike nèg ki mèt djaz ka met mizisyen deyò nan djaz malman, nou konn wè sa se yon dekourajman pou si yon ti jèn ta vle entegre biznis lan. Ebyen se konsa l ye tou, gen moun k al lekòl ki etidye kominikasyon, ki renmen jounalis, ki renmen ani bagay konpa, ki renmen, lè ki ta renmen travay pou kòmsi pou byen mizik la, pou byen endistri an. Men lè yo gade nou menm jodi a ki o devan de la sèn, ki ap fè jan de bagay sa yo, li se yon dekourajman. Sa fè mwen menm, lè m bezwen tande emisyon konpa tout bon, kote moun ka fè analiz, m tande Madi Altènativ. Se pa ke m toujou dakò avèk yo, men m poko janm konnen yon fwa, m ap tande Madi Altènativ depi plis ke 2 zan, m poko janm konnen yon fwa nèg sa yo desi m sou ankenn fòm. Ok? Donk, mwen menm mwen angaje m site non Madi Altènativ. E m wè m pa single ankenn nan host yo. Tankou nan pyès nan nèg yo k ap fè emisyon an, m pa site non yo kòmsi pou m single ankenn moun a. Tout nèg yo sou panèl la se de pwofesyonèl nan tout sans when it comes to radio host. Ok, pou mwen menm se meyè show konpa kote nèg ap fè analiz sou mizik. Gen lòt wi, men pou mwen menm pèsonèlman se Madi Altènativ. Ok, men se kopye nèg sa yo. Kopye nèg sa yo. Malgre ou konn wè sou panèl la, konn gen kòmsi, konn gen divèjans, nèg yo konn sa konn di yon bagay, sa pa dakò sou pwen, men ou ka wè kòmsi kòman nèg yo jere yon panèl menn. Ok, ou ka wè kòman se yon gwoup jèn gason ki byen edike, byen fòme, byen enstwi tou, ki met tèt yo ansanm e k ap travay jodi a pou la mizik ayisyèn. Of course, nèg yo konn fè kritik, e kritik, m poko janm wè nèg yo fè kritik pou kraze de gwoup oubyen yon atis, se toujou de kritik ki konstriktiv. Ok, sa se remak pa m ke m fè. M pa pral baze opinyon sa m gen an kòmsi sou Madi Altènativ, hey, but m panse se yon egzanp m ka pran paske pa gen anpil show nan peyi a ki nan nivo show nèg sa yo. Ok, e anfèt, li vrèman tris pou m wè kòmsi se tankou yon pak kochon, youn ap tire pwen sou lòt, sa ap di l ka achte chemiz voye fè lòt la kado, ou konprann, sa ap di mwen menm men kote m ye, mwen menm m ap evolye, m ap montre nou m ap ret la, m ap ret. M panse sa, bagay sa yo se ego. M panse fò nou bat pou nou pa tonbe nan pyèj ego nou. Sispann fè genyen ki santi yo mye pozisyone, y ap fè stiff neck and full, frape lestomak yo, se mwen se tris men, se vrèman tris. Anyway man, m ap raple nou dènye fwa ankò ke nou ka abòne ak chanèl la, se HMI Gossip sou YouTube, sou rezo sosyal nou, Instagram, Facebook ak Twitter. Pataje videyo a, share li, like, dislike, I don't give a damn si nou dislike videyo a. Ok? But, I'm gonna see you guys on the next one. Holla.